Donk, premye mezi lan se nan nitrisyon. Nitrisyon, kisa pou manje? Gen 3 eleman ki enpòtan pou gade. Alò, gen 5 eleman nan nitrisyon pou kapab plis gade ladan. Se carb, se sa yo rele sik la, se fat, grès, se pwoteyin. Epi ou genyen vitamin ak minero, epi ou gen dwa ajoute yon dènye ki se dlo. Ok, dlo, dayè dlo se yon bagay ke nou dwe bwè anpil, 8 glas dlo pa jou, e se yon bagay ki trè enpòtan pou lasante, menm pou lasante mantal. Sèvo w plen dlo ladan li. Donk, lè w pa gen, lè w dehydrate, lè w pa gen dlo, ou deyidrate, ou kòmanse pèdi dlo nan sèvo w, kounye a w kòmanse ap fè rèv, ou kòmanse ap alisine. Donk, dlo a li enpòtan. Donk, lòt 5 eleman yo, n ap plis fokis sou yo. N ap plis fokis sou 3 ladan yo. Ou genyen dabò sik lan. Sik lan se ki kalite sik ke w ap pran. Sik blan pa bon pou ou, m toujou di sa, sik blan li pa bon pou ou. Sik rafine a pa bon pou ou. Tout bagay ki rafine yo, yo pa bon pou ou. Diri blan rafine, li pa bon pou ou. Pen blan rafine, li pa bon pou ou. Tout sa k blan yo, pratikman. N ap rete a sa k koulè po nou. Konprann? Ou pran bèl ti pen mawon an, koulè po w. Li pi bon pou sante w. E sik mawon an pi bon pou sante w tou. Donk, pwoblèm ki gen avèk rafine yo, se ke yo retire twòp eleman ki enpòtan ladan yo nan pwosesis de rafinman an. E kounye a la, pwodui a vin twò rafine e li vin yon pwoblèm pou sante w paske li vin ba w pwoblèm avèk dijesyon. Nou pa p rantre nan twòp detay paske lè nou prèske fini. E m vle pran kèlke kesyon tou. Nou ka elabore plis nan kesyon an. Donk, rete avèk fwi, bon fwi natirèl, pwa, diri mawon an, pen mawon an, donk bagay sa yo, yo bon pou sante w. Yo gen bon sik epi fiber, bagay ki gen fiber yo, yo bon pou sante w. An tèm de lwil, de fat, fat animo yo, yo pa bon pou sante ou, evite yo le plis posib. Ale nan fat vejeto yo, pran fat ki gen nan nwa, nan pistach, nou genyen tou lwil doliv, zaboka, e kokoye. Nan kokoye a se bon jan grès ke li ye, ki bon anpil pou sante ou. Epi fat sa yo a tou gen fat ki yo rele omega 3 avèk omega 6. E omega 3 avèk omega 6 yo ke w jwenn anpil nan ti gren yo. Gren tankou flaxseed, yo gen anpil vitamin, yo gen anpil ti fat sa, donk li bon anpil pou sèvo w. Omega 3, omega 6, yo bon anpil pou sèvo, pou konbat depresyon. Epi tou, si w pa ka pran yo nan manje tou, epi w santi w depresyon, ou ka toujou achte yo an konprime, y ap bon pou ou kòm sipleman. Epi w genyen lè pwoteyin, pran de bon pwoteyin, pwoteyin tankou ki gen nan nwa, ki gen nan tofu, nan bagay sa yo a. Pwoteyin animal yo redui sou yo. Si w pa ka kite yo, redui sou yo. Ok? Donk sa vin ba w yon dayèt ki plizoumwen byen balanse e ki ap bon pou sante w, ki ap ede w reflechi pi byen. Genyen anpil etid ki soti deyò a ki montre ke gon diferans enòm ant on moun ki ap manje manje vejetaryen an tèm de panse, ok, moun k ap manje manje vejetaryen, ki efè ke sa genyen konparativman a on moun ki manje anpil, anpil manje animal. Bagay sa yo, yo afekte panse w, yo afekte fason w ye. E etid sa yo montre ke moun ki manje anpil manje animal yo, yo gen tandans pou yo pi agresif ke moun ki pa manje anpil manje animal. Ok? Yo gen tandans pi agresif. Donk, jan m di, nou pa p rantre nan twòp detay. Si nou poze kesyon, nou ka rantre nan plis bagay.